Gon gòje. Gade pou wè men. Poukisa w te rele m lan, pa al fò? Ki bagay pa al fò a? Bon, mwen non, e pa pou kleren m te rele w, men m konnen w visye, mwen sa si m konnen m sere boutèy la, men li frè m. On gòje. M ap rape l nan djòl ou frè m. M ap rape l nan, wi, m ap rape l nan djòl, on gòje. Oh Jerry! Oh! Oh Jerry! Ki kaka misye fè m la? Ah, m te di w m ap fè w kite visye. M te di w m ap fè w kite visye. M rele w e pa pou kleren, m rele w ou pa ateri nan kleren an. Sa k pase? Yo men. Non, ou pa ta achte non. M te ka kraze boutèy la nan figi w laba. Oh, djòl santi. Ou ta bwè kleren. Ou ta bwè kleren. Djòl santi. Fò m fè w kite. Mande pou kisa m te rele w. Sa vle di mwen m konn abitye bwè avè w deja. Ou mèt bwè toujou, ou mèt bwè toujou. Misye rele m, m di w m pa gen dlo lakay mwen. E dlo l ye? Ah, m fòkè anpil wi menn. Mande m sa pou m te fè w. E dlo l ye? Dlo ye la menn. Sa k pase? Bon, dènye fwa wi. Kòman dènye fwa?